Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Si se premye fwa ou pral gade videyo sa, m ap mande w kapab abòne. Donk, videyo mwen pote pou nou jodi a, se kijan ou kapab kache yon kontak WhatsApp ou genyen, ou pa vle moun wè l. Pa egzanp, ou kapab gen madanm ou oubyen mennaj ou sa l ye a. Ou gen yon moun ki ba w yon nimewo, men ou pa vle pou moun nan wè l, ou pa vle pou madanm ou wè l, oubyen ou pa vle pou mari w wè nimewo a, m pral montre w kòman ou kapab kache nimewo WhatsApp sa, se sèl ou menm ki pou genyen l. San pèdi tan, nou pral antre nan videyo a pou videyo a pa twò long. Kisa w ap fè? W ap ouvri WhatsApp ou. Donk la nou kapab wè WhatsApp la ouvri. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral chache nimewo ke ou vle, nimewo ou vle kache a. Kisa w ap fè? Pa egzanp, m gen nimewo sa, mwen vle kache l pou moun pa wè l. Kisa m ap fè? W ap peze men w sou nimewo a konsa. Apre sa, l ap vin parèt konsa. Apre li vin parèt konsa, ou prale nan 3 ti ba sa yo ki anlè a la. W ap klike nan 3 ti ba sa yo kounye a la, y ap di w archiver la discussion. W ap klike sou archiver la discussion konsa. Kounye a la, ou kapab remake nimewo mwen te di m ap sere a. Si w chache la, ou p ap wè nimewo a. Men kijan pou w rejwenn nimewo sa ankò ou menm? Paske si m montre w kòman pou kache l, fò w kapab rejwenn li. Nou kapab wè anlè a la, li di archiver. Kounye a la, w ap klike nan archiver. W ap wè nimewo a vin parèt anba la. Kounye a ou bezwen dezaktive nimewo a pou w kapab wè l ou menm. W ap klike sou li menm jan ankò. Kounye a w ap ale nan flèch sa la. W ap wè flèch sa li bay la. Ti flèch sa. Kounye a la w ap wè nimewo sa ki sere mès mwen te kache l, nou wè li remoute ankò. Se konsa ou kapab kache yon nimewo sou WhatsApp ou, oubyen yon diskisyon si w pa vle moun wè diskisyon ou te gen ansanm avèk moun sa. Pa bliye abòne pou w jwenn plis videyo.